N ap toujou gen anpil moun la yo boule ki pa gen okenn rapò. Ki pa gen okenn rapò. E ou pa ka boule yon moun poutèt pyès li pa genyen. Valè moun ki fè pyès nan peyi a la, yo pa janm ba yo. Gen moun ki gen kat elektoral depi 2 zan wi. Bon, m pral di w yon bagay. Bon, an fou di sa w ap di. E lè lapolis ou ale, yo ba w yon papye kòmsi yo rele l pou fè yon deklarasyon. Èske papye sa kounye a se li k sètifye, e li k vin sèvi kòmsi papye m pèdi a? Fòk ou mache avèk li. Fòk ou mache avè l. E ou fè kat elektoral sa yo di swa dèmalòg oubyen m pa konnen kòman l rele a, paske yo pi konn non l ke mwen menm. Hein? Yo fè yon pakèt tan pou yo ba ou l, moun ap pèdi tèritwa, moun ap pèdi pyès nan Matisan, nan Solino, nan Raboto, nou pran la sou nan Petion, tout teritwa pèdi yo, tout moun ap pèdi pyès. Alò kounye a ou menm pou kanpe dèyè yon barikad pou di m w ap bay bwa kale, dèske moun nan pa gen pyès. Sa se vòl, sa se vyòl li ye. Sa se dwa moun nou vyole men. E OPC, e.